Bonswa tout moun, byenvini sou Jeremi Lakay. Jodi a se 14 fevriye, se fèt Sen Valanten. Jodi a Jeremi Lakay te fè rankont nou avèk plizyè moun nan vil Jeremi k ap fete Sen Valanten. Ebyen, chak grenn moun sa yo, yo eksplike selon yo menm kisa Sen Valanten vle di pou yo. Anpil nan nou menm toujou ap poze tèt nou kesyon, kisa ki Sen Valanten? Ebyen, Jeremi Lakay pral fè w dekouvri selon kèk moun kisa Sen Valanten vle di pou yo. Avan tou, yon gwo kout chapo, yon gwo remèsiman pou chak grenn moun k ap gade videyo sa e chak grenn moun ki ban nou yon like, chak grenn moun ki abòne ak chanèl YouTube sa. Se ou menm ki abòne ki rann ke chanèl YouTube sa rete vivan. Nou di w mèsi, mèsi. Ou menm tou ki poko abòne ak chanèl YouTube la, se moman pou fè sa. Nou pral fè w viv kòman sa ye nan Jeremi. Rete konekte sou Jeremi Lakay epi baw! Bonjou tout moun, non pa m se Darly Renoir, Darly powèt la. E mwen vin fè yon ti pale avèk nou de Sen Valanten. Nou p ap rete long. E anpil moun toujou konnen ke Sen Valanten se fèt lanmou. Men majorite moun yo toujou atribye Sen Valanten a lanmou, lanmou ke yon fi gen pou yon gason inikman. Men ofèt, lè n ap gade istwa Sen Valanten, nou fini pa konprann ke se lanmou nou youn kapab gen pou lòt, menm lòske se vre mwen avèk mennaj mwen, se yon moman pou nou pataje lanmou nou, pou nou moutre kòman nou youn renmen lòt. Men se yon moman tou pou zanmi, fanmi, e mete tèt yo ansanm pou pataje lanmou sa a. Sen Valanten se yon fèt mondyalman koni, kote ke aktivite sa yo fèt menm jan, nan lanmou youn pou lòt, pou pèmèt ke mond sa a n ap viv lan, nou youn renmen lòt. Sen Valanten se pa sèlman fèt lanmou yon fi pou yon gason. Se lanmou manman gen pou pitit li, lanmou papa gen pou pitit li, lanmou mari pou madanm, lanmou mennaj pou mennaj, lanmou tou pou zanmi, zanmitay pwochen, youn pou lòt. Se yon bèl fèt, se yon fèt chak 14 fevriye ki fete. E depi w tande fèt sa rive, chokola fè kenken, anpil lòt kado fè kenken. Se Darly Renoir zanmi nou, powèt la, ki te vin fè yon ti pale tou piti avèk nou de Sen Valanten. Bonjou tout moun, mwen se Luckner Esmé. E pou mwen, 14 fevriye, se yon dat, se yon moman pou tout moun selebre lanmou ke yo gen nan kè yo pou yon moun, pou fanmi yo, e zanmi yo, mennaj yo. Menm jan sa egziste nan anpil peyi, gen peyi ke yo selebre sèlman koup, sa nou rele relasyon amoure, men gen nan lòt peyi tou yo fete lanmou ke yo gen pou zanmi yo, sa ke nou rele amitye. Mwen kapab di definisyon 14 fevriye pou mwen se fèt lanmou avèk lamitye. Mèsi. Bonsoir, mwen se Rose Dieuleine Laforêt. Jodi a mwen vin di nou kisa ke m konprann de Sen Valanten. Pou mwen menm, Sen Valanten se yon fèt kote tout moun ki amoure nan mond lan ap fete. Sa ki ap resevwa kado, sa ki ap pataje lanmou yo gen youn pou lòt, sa ki ap pote flè, sa ki ap eksprime santiman yo anvè lòt. Bonsoir, mwen se Vanessa Mercure. Jodi a se 14 fevriye. Nan jou sa, se fèt Sen Valanten, jan tout moun konnen l lan. Jou sa, mwen vin pale nou kisa Sen Valanten reprezante pou mwen. Pou mwen, Sen Valanten se yon fèt lanmou, se fèt lajwa, se fèt pataj. E se pa sèlman lanmou lè de moun renmen, se lanmou zanmi, fanmi, frè ak sè. E m ap di nou nan 14 fevriye sa a, kontinye bay moun nou renmen lanmou, kontinye pataje lanmou. Mèsi. Bonjour. Non mwen se Oriol Juste, powèt, ekriven epi jèn antreprenè, jèn agwonòm de fòmasyon. Jodi a se yon si bèl jou, mwen vin pale nou de sa ke m konnen de jou sa ki se 14 fevriye ke yo rele fèt Sen Valanten. Donk, kisa m konnen de li? Se yon fèt ki espesyal, se yon jou ki gon pakèt enpòtans. Donk, e yon jou kote ke moun yo, yo pataje de kado, pa egzanp, yo pataje chokola, yo pataje de kat, yo pataje de mo espesyal. Donk, se yon jou ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, e sa k fè yon jou ki osi vivan, ki osi enpòtan. Donk, se yon. Se yon jou ke moun yo, yo fete lanmou, sa k rele renmen an kreyòl, lang manman nou. Donk, m konseye nou kontinye renmen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Béatrice Tamy Samuel. Jodi a m trè kontan pou m fè yon ti pale nou de kijan m konprann Sen Valanten. Donk, kontrèman a sa anpil moun konprann de Sen Valanten an, ki se fèt de moun ki renmen oudimwens de moun ki marye, pou mwen menm se pa sa. Pou mwen menm Sen Valanten se fèt lanmou an jeneral. M gen dwa gen yon zanmi m, oudimwens yon fanmi m, nan jou sa m pwofite deklare l ke lanmou ke m gen pou li, m sòti avèk li, mwen ba li yon ti kado. Donk pou mwen menm, Sen Valanten se fèt lanmou an jeneral, kèlkeswa tip lanmou an, li pa oblije se fèt de moun ki renmen, oudimwens de moun ki damou. Donk, an gwo se sa.